Videyo mwen pote pou nou jodi an la, se istwa yon patnè ki gen 2 madanm. Misye panse se flannè li flannè, ebyen an nou gade videyo a pou nou wè kòman misye pral fini avèk 2 fi sa yo. Aksyon misye, misye mete chak medam yo nan yon kay diferan, epi li di medam yo l ap travay nan yon konpayi ki lwen. Lè l al travay li ka fè yon semèn, 2 semèn nan travay, epi yon semèn, 2 semèn lakay tou. E konsa l ye. Wè misye la l ap byen pase avèk fi sa la. Li di lòt fi a, se nan travay li ye. Li ka fè yon semèn oubyen 2 semèn, se konsa l konn fè 3 semèn tou. Sa vle di l ap byen pase a fi sa. E lè pou l soti kay fi sa, se menm bagay la ankò l ap di fi a, l al travay. Wè la, l gentan rele lòt fi a, men lòt fi a. Li gentan rele lòt fi a, l di lòt fi a l ap vini. Fi a gentan prepare bon ti manje kite pou misye. Fi a enpasyan, l ap tann mari l k ap sot travay. Fi a ap reflechi, fi a di, waw, m pa ka tann ankò. Mari m gen konbyen semèn la, li nan travay, se kounye a l pral resi vini. Wè misye, misye parèt. Bèl akolad, bèl apresyasyon pou fi a l konn se nan travay misye soti. E misye byen konnen ki kote l soti. Fi a kite manje pou misye. Misye chita sou tab la, y ap pral manje. Moun yo chita, y ap manje, y ap kraze blag yo. Fi a kontan mari l vini, l ap pale a misye, l ap di misye kòman w te pase jou yo nan travay la, m konnen w trè fatige, e m te sonje w anpil. Wè kòman l ap manyen men misye. E misye menm ap pase fi a nan tenten, fi a di misye a m te sonje w anpil tou, w konnen. Fatig, men pandan m vin la, e m pral fè kèk jou la, n ap pral byen pase. Aprè kèk jou, men lòt fi a poze l lakay li la li menm, li enpasyan, l ap reflechi pou kont li, l ap di, a, e mari m pa rele m, m konnen l fatige anpil nan travay la la, jiskilè y ap lage mari m la pou l ta vini? Paske m anvi wè l anpil. Misye chita ansanm avèk lòt fi a ap gade tele. Se konsa pandan lòt fi a menm ap panse avè l, li rale telefòn li pou l rele misye. Men vwala, telefòn misye sone, li chita bò kote lòt fi a. Li gade, li wè se lòt madanm li a ki rele l. Li di fi a, l al resevwa yon apèl, l ap vini. Li deplase, l al pale, e fi sa menm tèlman anvi misye, li kòmanse ap lage pawòl sou misye. Men misye k pa ka rete nan telefòn nan, lòt fi a tou pre a, lòt fi a gentan tande kèk ti kout cheri. Fi a kouri parèt. Fi a di, sa k pase cheri? Misye etone, misye di, non cheri, m pa gen anyen non. Lòt fi a menm nan telefòn nan, li tande cheri a. E misye gentan koupe apèl la, lòt fi a pou kont li, li yon ti jan move la, paske li pa konn sa k ap pase a, li di kot misye ye la. Nou ka wè fi a kòman li santi l la, li kòmanse desi. E sa nou tande a, fi misye avè l nan moman la, pral met kontwòl. E fi sa tou, li tou di li pral met kontwòl sou misye lè misye vini, paske pawòl li tande a, li pa ka konprann. Fi sa chita l ap reflechi pou kont li, di non, m pa ka konprann sa k te pase a. Pou sa m tande misye t ap di a, e m konnen mari m p ap twonpe m. L ap reflechi pou kont li. Lòt fi sa, li nan kay la, li menm, l ap fè travay nan kay la. L ap panse a misye, misye pa janm rele l, se kounye a misye resi pran telefòn nan, li veye lòt fi a, li rele. Lè l rele, fi a pa ka kwè se misye k rele vre, paske l di pou dat misye pa janm rele l, misye abandone l. Men kanmenm, l ap al sou telefòn nan pou l wè. L al sou telefòn nan, l gade se misye k rele l. Li resevwa apèl la, li di misye sa w bezwen? Se kounye a w sonje m la, dat ou abandone m, ou pa janm rele m, ou di m w al travay. Kounye a, misye kòmanse ap mande fi a eskiz bagay sa yo, se nan travay li ye, li pa gen tan. Kounye a, fi a di, nan travay ou ye, w ap travay avèk cheri m tande w t ap di a, m te tande, m te tande w nan telefòn nan. Kounye a, misye kòmanse ap bay fi a manti la pou l di fi a non, sa l te tande a se pa sa. Nou konnen, l ap met may pou l konvenk fi a, li di fi a l poko touche, se sa fè l pa ale. Kounye a fi a bay misye ti pawòl dous, li di cheri ou konnen kòman nou konn ye, ou abandone m, m pa ka tann ankò. Epi yo fin pale. Yo fin pale, misye menm pral reflechi kisa l dwe fè. Paske pou valè ti pawòl dous fi a sot ba l la, li wè fò l ta ale. Misye poko wè kòman pou l rive sou fi sa lakay li a la pou l deplase. Epi nan reflechi, misye di bon m konn sa m pral fè. M pral di l yo rele m nan travay la. Men fi a l ap fè manje pou misye la. L ap prepare manje pou misye. Bon ti bagay. Wè la, l ap gade pou l wè èske manje a gentan kwit. Èske misye ap renmen manje a jan li a. Ebyen se la tou misye fin fè valiz li, l ap soti. A valiz li san l pa t avèti fi a di l ap soti, l al sou fi a nan kwizin nan, l al di fi a yo rele l nan travay la, li prale. Nou ka wè ki kout san fi a fè la. Fi a di misye, kòmsi se 2 jou gen la ou gentan vle ale. M konprann, m konprann sa w ap regle a. Kounye a misye kòmanse ap bay fi a pawòl, bay manti, di cheri ou konnen m renmen w anpil e m toujou vle viv bò kote w, se paske yo rele m nan travay la. Li bo fi a, epi l ale di fi a, e M ap retounen pa twò lontan. Fi a rete l ap reflechi pou kont li la. Medam, si se te nou menm ki te nan plas fi sa, kòman nou t ap santi nou pou n ap prepare manje pou mari nou konsa, men manje l pa rete manje l di yo rele l nan travay. Men, li yon kou entèlijan, li rapousuiv misye kanmenm, san misye pa konnen. Men fi a, ay lòt fi a, misye rive nan kay la. Lòt fi a kouche, l ap dòmi. L ap pral fè fi a sipriz. Tou dousman, li rive bò kote fi a, l al reveye l pandan l t ap dòmi. Lè fi a leve, li wè misye, l kontan, bèl akolad. Nou pa bezwen mande kòman y a pral byen pase. E poutan lòt fi a t ap swiv misye, li gentan nan zòn nan la, yo pa konnen. La, misye pral fè yon ti sòti avè fi a. Wè, men lòt fi a. Pandan yo te sòti, lòt fi a te nan zòn nan, l ap swiv yo. L ap swiv yo jiskaske yo rive nan kay la. Men yo pa janm konnen, yo pa janm gen lide pou di yo vire dèyè. E lòt fi a pa konn si misye te gen lòt fi tou. Kounye a fi a ap swiv yo. Men, lòt fi a gen kran tou. Li gen kran, l ap swiv moun yo rantre nan kay la. Y ale. Yo moute mach eskalye yo. Yo pa ka tann pou yo rive. E poutan lòt fi a dèyè yo ap swiv yo. Nou wè, men lòt fi a. Lòt fi a nan mach la la tou. L ap pral met men sou misye la. Moun yo rive. Menm rantre yo rantre, se fi a k tou pouse misye sou kanape a epi l pase pye sou li. Nou ka wè sa k ap pase a. Nou ka wè. Epi lòt fi a li menm li la tou pre a la yo pa janm konnen. Ebyen se pandan yo sou mouvman yo epi lòt fi a parèt. Lè lòt fi a parèt misye voye je l wè lòt fi a l pouse lòt fi a sou li epi l sote. Kounye a fi a di men wi, m konn se te travay ou te di w te al travay. Kounye a lòt fi nan kay la mande misye e fi sa? Kounye a fi ka mayo ble a li di se madanm misye m ye. Kounye a fi a di kòman madanm li an? Kounye a misye oblije di medam yo wi nou toulede a se madanm mwen nou ye vre. Bagay sa yo menm m pat janm di nou pyès la sa. Kounye a lòt fi a dezole, fi a mayo ble a di misye wè w pa moun. Ou pa moun se yon vye bèt ou ye. Ou te di m se travay ou al travay. Ou wè pa janm fwe pye w lakay mwen ankò epi l soti l ale. Kounye a misye rete avèk fi a nan kay la. Li mete ajenou nan pye fi a pou l mande l padon. Men fi a k pap pran pawòl nan men misye. L di wè ou menm, se yon vye fatra ou ye ou pa moun, pou jan m ap viv avè w la. Chak lè yo di w al travay poutan se kay lòt fi w ale. Wè ou pap ret nan kay sa ankò, mete w deyò. Lè fi a ap mande misye padon, fi a di m pap pran pawòl nan men w. Wè si w pa soti la m ap rele polis pou ou. Misye oblije soti. Imajine nou kounye a kot misye prale. Lòt fi a te di misye pa fwe pye l lakay li. Men fi sa ankò mete misye deyò. Byenke yo toulede a ap reflechi. Misye nan lari kounye a la, l ap pral chèche kote lòt fi a ye. Pandan misye nan lari, l ap pral chèche kay lòt fi a, se konsa l wè lòt fi a ap vini ansanm avèk yon patnè. Men fò m di nou sa gentan gen kèlke jou. Misye apwoche. Lè l apwoche pou l pale avèk fi a, fi a kouri dèyè misye ankò. Li di misye wè pa janm pale avè m nan lari. Wè m gentan gen mari m, moun ki konn valè m, ki p ap fè m nenpòt bagay, ki pa bèt menm jan avè w. Misye oblije vire l ale tou dezole. L ap reflechi kisa pou l fè. Li prèske pa gen demè la. La li fè lide l retounen kay lòt fi ankò. L ap moute eskalye ankò. Nou ka wè menm eskalye li t ap moute lè lòt fi a te vin jwenn li an. Li rive l frape. Menm frape misye frape, nou wè li, se yon lòt patnè ki vin ouvè. Lòt patnè a di, sa w bezwen la? M okipe andan la avèk madanm mwen, ou wè pa janm fwe pye w la ankò. Si w gen malè w fwe pye w bò isit lan la ankò, sa w pran se pa w. Misye oblije vire tou dezole. Kounye a misye nan lari, l ap reflechi. Li pa konn sa l dwe fè. Se kounye a l ap vin reflechi. Si l te chwazi yonn nan mèdam yo pou l te rete, li pa t nan gen de fi, kounye a l t ap toujou gen madanm li. Sa k pase l la, li pa t ap janm pase l. Wè li, l ap fè vizyon kounye a la. Konbyen nan nou sa te ka rive, ni pou fi, ni pou gason? Toujou konnen se yon sèl moun nou ye. Nou p ap ka fè plizyè wout yon sèl kou. Nou p ap ka fann an de. Si n lè n ap chwazi, chwazi yon moun ke n renmen pou n rete avè l. Lè w gen plizyè, ou chita w ap bay manti, konnen yon jou y ap kenbe w kanmenm. E lè yo resi kenbe w la, m ba w garanti, w ap pèdi sak, w ap pèdi farin. E sesi w ap menm pèdi menm sa w te plis renmen an. Ebyen m swete nou pran leson ki pase nan videyo a. Pa misye a, se konsa l pase, e se konsa genyen tou ki ka pase pi grav. Paske lè fi sa rantre kay lòt fi a, nou pa konnen kisa k te ka pase. Nou pa konnen kisa k te ka pase. An nou sispann bay jan de manti sa yo.